Fè kare lan mouda nou. Ou pa kapab, ou t ap fè pwopagann pou Martelly, w ap vann mikwo ou ba Martelly, epi kon la ou se donneur de leçon. Ki jan w t ap fè donneur de leçon, Guy Wewe? On ti banben tankou w, ki kote ou ka ban m leson? M pa zanmi w, m pa konnen w. Sof ke m te konnen w kay a Pipo a la epòk Philippe Saint-Louis t Ayiti. Lè te gen restoran kay a Pipo a la, m te konn wè w, m fè konesans ou. Se yon konesans ou ye, ou pa yon zanmi. Ou fè kont a Bob C, ou fè kont a Rigolo, ou fè kont avèk Dadou Dio, ou fè kont a yon pakèt moun, ou fè kont avèk yon pakèt djaz. Ou pa bon moun. Kon la m tande w ap pale pou yo ban m sanksyon. Guy Wewe, kolangèt manman w. W ap pale pou yo ban m sanksyon. Sanksyon kisa? Pou yo ban m sanksyon. Ou fò yo sanksyone Roody pou misye pran men l. Sa w ye pase m zanmi? Kisa w ye pase m? M ap mande pou yo ban m sanksyon. Sa w ye? M twouve w byen frekan monchè. Mwen ap pale de bagay sponsor. Se yon sponsor wi ki voye tout bagay tifi a ban mwen ki di m fi sa k ap anmède w la. Eske sa l ap di de ou yo? Se yon sponsor wi. Ki di tout bagay fi sa ap di de ou eske se vre? Si e pa vre reponn li. Mwen la mwen ap atake, n ap tag sponsor. Men ou di se, e wè, se e maladi sa nou gen. Tout moun, ni sponsor, ni piblik mwen, tout moun konnen m. Paske m pa an kachèt mwen menm. M parèt tout kò m. M pa fè anyen an kachèt. Konprann? Se nou menm ki genyen mèt, paske ou menm si w ap pale la Martelly ka, ou pa wè ou konn ap fè entèvyou a Martelly epi l di w, ey, fèmen bouch ou! Kot Martelly te ka fè m bagay konsa? Paske se timoun ki ret avè l ou ye. E lè w devan yo, ou plat. Ou san pèsonalite. Epi w konprann ou ka vin ban m leson. E poutèt sa nou te nou t ap goumen pou m te kite Radyo Ibo a. Paske nou konnen depi m kite Radyo Ibo se te fini. Non. M vin pwisan. E mwen k di nou l menm, mwen vin pwisan. Paske ti moudi a gen moun dèyè l. M pa machann peyi mwen menm. M pa machann mikwo, m pa machann peyi. E gade pou nou wè m, depi se nèg k ap fè politik la, depi w pa dwat, m frape w. M pa bezwen konn ki moun ou ye. Nan ki sektè w ye, ki kote w soti. Bagay konsa pa janm enterese m. Depi w ap fè politik, w ap fè politik pou peyi a. Depi se pou peyi a, m ka pale avè w jan m vle. Se yon ti mandyan w ye. W ap tann mi, yo di w di konn tann mikwo l devan moun. M konn ap choute pou sou, si m, sa w ap fè lan etchema la, m p ap fè l non. Si m, e si m vle fè emisyon konpa zanmi, ou pa ka pi bon ke mwen non. Mwen, e gon bann nan nou k ap rele tèt nou, kijan nou rele tèt nou an. Si m di m ap fè emisyon konpa, menm siksè w wè m genyen lan foutbòl, m gen la, m ap genyen l tou wi. M konn konpa m byen wi. Lè m te la fè konpa e pòte pòte wi. Si m di m ap fè emisyon konpa, m pa bezwen al peye okenn moun vin fè emisyon konpa mwen sou platfòm nan non. M ka fè l mwen menm wi. E l ap byen fèt wi. L ap byen fèt wi. Pi fò nèg ou wè k leve kanapevè, se nèg de grann kilti. Ou pa wè lè Philippe Saint-Louis ap pale? Nou pale tout sijè. Nou pale sou tout bagay.